Lè m gade foto sa a, gen de bagay ki rapidman monte nan lespri mwen. Premyèman, se yon pawòl zanmi mwen Jafrika Ayiti renmen di, se depi nan Ginen, nèg renmen nèg. Se yon pawòl ki fò, men nou pa ase repete. Dezyèmman, se parabòl bon samariten an ki pase nan lespri mwen. Nan parabòl sa a, li di Samariten an te chaje etranje a mete sou bourik li epi mennen li lopital, peye pou swen li resevwa yo. Men lè m gade lepè sa a k ap gade dam lan ak yon zye bon samariten, epi k ap di tèt li, mwen pa gen ase fòs pou m ta chaje li sou do m. Kisa mwen ka fè? Rele lapolis, se pa etonan si yo di m machin komisarya a pa gen gaz. Rele anbilans, bon, non sèlman y ap pran tan pou rive, men yo ka di m tou tout wout bloke. E si anbilans ta vini, nan ki lopital y ap mennen li? Bon, ankò la, lopital, bon wi. Manman kesyon an, e si w ta rive lopital, ki doktè w ap jwenn ki pou ba li swen? Paske majorite ladan yo fin pati, e sa ki rete yo pa epanye anba kidnapin. Mwen pase tout nwit lan yèswa ap reflechi sou foto a. Mwen santi mwen avid. Mwen santi mwen devaste. Sa rann mwen an kolè. Sa rann mwen anraje.